M pral montre nou yon bagay. Kote m ap mande èske nou pa gen peyi. Bonswa, bonswa. Non pa mwen se Victor Pierre Marie, direktè administratif e maketing depi Chili. Ok, m pap tèlman rete non. Se jis yon brèf videyo m ap fè pou m montre nou èske Ayiti pa yon peyi. Nou pral wè. Tout kay moun nèt nan Chili, w ap jwenn yon ti bout, yon ti drapo. Jodi a se 18 septanm, fèt drapo Chili. Ok, gade pou wè. Wè, wè de do m nan? Gade pou wè. Tout kay nèt, w ap jwenn yon ti drapo kanmenm. Wè? Wè lin drapo yo? Nou wè? Tout kay nèt nan Chili, n ap jwenn yon ti drapo. Yon ti drapo ki reprezante fyète yo. Yo fyè, yo fyè dèske yo se chilyen. Gade pou wè. Wè? Byen gade pou n wè. Wè de do m nan? Tout kay nèt, w ap jwenn gon ti drapo. Drapo Chili. Men, wè? Fyète, yo fyè dèske yo se chilyen. Nou menm poukisa lakay pa nou? Poukisa lakay pa nou, lè fèt drapo, si gen 2 moun Ayiti gen, met yon ti drapo, ou pap jwenn 3. Gade drapo. Tout kay moun nèt se drapo. Gade. Kay moun wi. Tout kay moun nèt nan Chili, w ap jwenn yon ti drapo kroke. Nou menm Ayiti, gade. Wè? Tout kay moun nèt. Gade wè. Nou jwenn yon ti drapo. Yo fyè dèske yo se chilyen. Nou menm, lakay pa nou, pa gen bagay sa. Ok? Men, wè? Gade pou wè. Men, nou wè? Men, nou wè? Tout kay moun ou pase, tout gen drapo Chili. Men, nou wè? Yo fyè dèske yo se chilyen. Nou menm lakay pa nou, mande nou si nou kwè nan menm sa k rele drapo a menm, nou pa menm konn sa k rele drapo a menm. Paske nou pa bay peyi a enpòtans. Nou pa konn sa, nou pa konn bote peyi Dayiti genyen. Ou pa wè, yo prèske fè nou tout kouri. Gade mwen menm, m a 3 rad sou mwen. Yon chemiz, yon chemiz, yon mayo, yon lòt djakèt anlè. Gade, gwo solèy cho wi, m a 3 rad. Gade, hein? Tout peyi a nèt gen drapo. Tout kay moun nèt an jeneral, yo met yon drapo. Men poukisa lakay pa nou, lè fèt 18 novanm rive, lè n ap fete 18 me, 18 me ki se fèt drapo, eskize dèske m di 18 novanm, 18 me ki se fèt drapo, gade. Wè? Tout kay moun nèt an jeneral, ou jwenn yon ti drapo koke. Lakay pa nou, se tande. Si w pase ou jwenn drapo nan palè, ou p ap jwenn li lòt kote ankò. Paske nou pa kwè nan peyi sa. Ok? Nou pa kwè. Gad dèyè do m nan pou n wè. Wè? Yon peyi, fatra. Ou pa jwenn fatra sa nan lari non. Men, gade nan yon vil m ap mache. Malgre yon ti vil pwovens wi. Ou pa wè bilding, ou pa wè se si, ou pa wè se lòt bò. Nan yon ti vil pwovens. Gade yon vye kay. M pa menm kwè si l gen moun ladann menm. Nou wè yon drapo? Men yon lòt kay ankò. Nou wè yon drapo? Nan yon ti vil pwovens m ap viv. Pou m moutre nou, tèlman pèp la kwè nan sa k rele drapo lakay li, li bay, tèlman l bay drapo lakay li enpòtans. Ok, yo fyè dèske yo se chilyen, chilyèn. Ok, lakay pa nou, sa k rele drapo a nou pa genyen l. Wè mwen menm, m gen 3 zan, pral nan 4 an isi. Ban m montre nou yon ti bagay. Wè chèn sa k nan kou m nan? M ap mouri avè l. Si m ap mouri nan Chili, m ap mouri avè l nan kou m. Wè? Si m ap mouri avè l, m ap mouri avè l nan kou m nan Chili. M pral gen 4 an nan Chili, li pa janm pa nan kou m. Li pa janm pa nan kou m menm! Menm pou blag li pa ka pa nan kou m. Paske m fyè dèske m se yon Ayisyen. Men, gade kay. Wè, drapo. Gade yon lòt tonton ankò anfas la, drapo. Gade kay yo, gade pou wè. Tout kay moun nèt an jeneral gon drapo lakay yo. Ou wè lign nan? Chak kote ou wè gen yon drapo, se yon kay yon moun. Si w wè kote ki pa gen drapo, konnen kay la vid, li pa gen anyen, pa gen moun ladann. Gade byen pou w wè, men. Gade. M ap montre nou kòman peyi fonksyone. Ou wè machin? Pa gen sa k rele fatra. Ou wè legliz? Menm anndan legliz. M pral montre nou pi bèl wi. Menm nan yon lakou legliz. Ou wè l make Inglesa. Ou wè? Byen gade pou w wè. Li gen yon drapo. Nou wè wi. Ou wè l make Inglesa. Li gen yon drapo. Men lè fèt lakay nou, ou pa konn wè bagay konsa. Ou wè, menm yon legliz nan yon lakou, yon ti legliz wi, li gen yon drapo. Poukisa lè fèt lakay nou, pa ka gen drapo? Sa k fè sa? E si drapo se chè, drapo isi a menm si l te vann 1 milyon dola, chilyen ap achte l met lakay li. Nou menm, men, gade. Nou gade wi. Mezanmi, sa fè m fistre anpil pou m wè lè fèt lakay mwen, fyète nou dèske nou se Ayisyen, nou pa ka gen yon ti drapo minimòm, wè, gade pou n wè. Fèt drapo isi a ki se 18 septanm, tout kay nèt wè. Nou wè wi, nan lakou moun, tout kote nèt men, men, wè. Nou wè byen. Nan yon ti vil pwovens. Ok? Mezanmi, akwa bon? Hein? Akwa bon? Ann pa sispann kraze peyi a, paske nou pa gen peyi de rezèv. Mwen menm k ap viv Chili la, si yo di m yo pa dakò m rete nan peyi a ankò, kote m ap tounen? Se Ayiti m ap tounen. Ok? Paske m ap viv nan yon vil pwovens. Tande byen wi! Yon vil pwovens ki pa menm tèlman gen evolye menm. Nan yon ti vil pwovens ki pa menm tèlman evolye non. Men, gade. Nan yon ti vil pwovens ki pa menm evolye men. Nou wè? Yon ti vil pwovens pa menm evolye. Pa menm gen kèk biwo l pa genyen. Ok? Yo ba w akwa viv menm nan lari a ou ka dòmi si w vle. Menm nan lari a ou ka dòmi si w vle. Men, gade. M di w m ap viv nan yon ti vil pwovens ki pa menm evolye, tèlman evolye. Alevwa Ayiti wi. W ap viv Ayiti, nan kapital la. Kapital peyi a wi. Men, gade yon drapo sou tèt mwen k ap flote. Ok? Kapital peyi a. Kapital peyi a wi. Men. Mezanmi, sa yo fè m fistre. Wè drapo? Tout kay moun se drapo. Ok? M fistre lè konsa. Pou fèt peyi m, ou pa ka wè drapo. Okenn kote. Si w wè l nan palè avèk prima, menm nan primati ou p ap wè drapo. Ou pa fouti wè bagay konsa. Mezanmi, repanse peyi a. Nou pa gen peyi de rezèv. Nou pa gen peyi de rezèv. Mwen m ap viv konstitisyon pou le moman zanmi. M ap viv konstitisyon. Ou wè drapo? Wè, nan yon ti vil pwovens. Ou pa fouti wè fatra. Sa k rele fatra ou pa p wè l konsa. Nan yon vil pwovens ou pa fouti wè fatra. M ap viv konstitisyon. Ou wè drapo? Nou wè? Nou pa gen peyi de rezèv mezanmi. Repanse bagay yo. Peyi pa fonksyone konsa. Ok pou endepandans Ayiti. Bonsoir. Bonsoir. Comment ça va? Ça va bien pour toi? Chilyen ki bezwen pale fransè. Wè, wè mwen. Wè kòman? On ti lari, ou ka dòmi nan lari a. Manje w tonbe atè a, si w pa pran l. M pa konn règ fò w pa pran l lan. Mezanmi, men. On ti vil pwovens wi, ki bèl konsa. Wè kay moun? Tout gen dra. Kay moun wi. Nou wè mezanmi. Menm machin. Menm machin wi. Nou wè kay moun yo kòman wè. Nou wè. M ap desann yon mòn. Nou wè wi. Nou wè kòman nou nan vil pwovens m ap viv. Nou wè kòman l ye. Si yon moun montre m yon fatra atè a montre m li. Montre m yon fatra. Hein? Kè kapital Pòtoprens wi. Chaje fatra. Chaje fatra. Ok, se yon brèf prale m t ap montre nou. Fèt isi a. Nou wè kòman l fonksyone. Wè drapo? Nou wè? Ok, pou zanmi k ap viv Chili yo, mwen menm non pa mwen se Victor Pierre Marie, direktè administratif e maketing Les Frères Victor Multiservices. Zanmi k bezwen fè paspò, viza dominiken, ekstrè dachiv, ak de nesans, ak maryaj. Ok, sòl ti kanè zanmi k ap viv Ayiti yo. Sòl ti kanè. Ok, m pa viv nan gran vil, nou wè pa gen sa k rele bilding, bagay, se ti kay, ti kay wè. Ti kay yo byen nòmal, pa ti kay pil sou pil, ti kay, ti kay sesi, ti kay se lòbò, ti kay fatra. Ayiti, men, peyi m wi, peyi m renmen anpil cheri. Chak sa, bon m renmen peyi m ke madanm mwen. M renmen peyi m ke madanm mwen. Paske si m pa t renmen peyi m ke madanm mwen, m pa t ap nan yon peyi etranje, m ap panse avèk biznis Ayiti. Non, jamè. Paske envesti 10 goud Ayiti, ou ka dòmi maten an la, demen maten ou wè yo tande 10 goud la, yo boule kay la. Yo boule l. Men, m renmen peyi m ke madanm mwen. Paske m pa gen lòt peyi. M pa gen lòt peyi de rechany. Chili pa peyi m. Bon, m pral kanpe sou tèt mòn pou m moutre nou kòman yon vil bati. Hola, hola. Wè, nou wè kòman yon vil bati. Wè, yon vil, kòman l bati. M pa gen lòt peyi. Se sèl gen, se li m genyen. Se li m genyen, fò m pale de li. Nou toujou, chak lè m ap fè live, m toujou pale de Ayiti. M pa ka pale de Chili. Non! Paske m pa vin fè, m pa t vin fè vi m Chili. Ok? Jodi dimanch, men mwen menm. Nou wè kòman m ye? Ok? Se konsa m ye. Paske Chili pa peyi m, m pa ka pale de Chili. Ok? M ap fè yon pastan nan Chili. M ap pase, m se yon pasajè. Ok? M ap desann yon mach. Nou wè? Ou pa fouti wè fatra nan tout lari. Se si se lòbò. Paske peyi a men kòman yo fonksyone l. Ou pa wè ministè TVCT, ministè sesi, ministè se lòbò. Yo fè tout fon sèl avèk lameri. Se lameri k anchaje fè wout. Se lameri k anchaje fè tout bagay. Ok? Omwen lapolis la ka pa sot kont lameri, men kouran lameri, wout lameri. Lè sa, yo pa yo pa pran enstitisyon leta yo pou yo bay yon sèl nèg li pou fè politik. Lè kon lè w pran enstitisyon leta, chaje ministè k pap itil anyen. Nou wè kote m te sòti a? Nan mach sa m t ap desann. Ok? Chaje ministè ki pa itil anyen serye, se fè lajan sou do malere, fatra, Si si lameri wè fatra e sa l fè li sanble l si travo piblik vle oubyen ministè kisa sa vle la ranmase l si l pa vle la ret nan lari a la fè vi vi dirant mezanmi peyi pa ka fonksyone konsa wè m ap viv nan yon ti vil pwovens yon ti vil pwovens trè trè dosil tout kay moun ou wè drapo koke wè. Tout kay moun, nou wè kay yo? Tout se drapo. Mezanmi, frè m ak sè m yo, repanse bagay yo. Nèg ki bezwen mon cash. Kèlkeswa, mwen m toujou disponib. Ou bezwen voye yon ti lajan bay fanmi w Ayiti, ou pa gen gwo mwayen, annik ekri nou, n ap voye kòb la ale pou ou. Ok? Fò m moutre nou, m ap viv nan yon ti vil pwovens ki pa tèlman menm jan avèk konparativman avèk Santiago. De Santiago, de grand vil la avèk kote m ap viv la, w ap fè 7 èdtan ap kouri machin pou w rive nan vil kote m ap viv la. Viv m ap viv la rele Konstitisyon. Ou wè drapo a? Yo fyè. Ban m montre nou byen, wè. Yo fyè. Fyète yo se lakay yo. Paske yo pa gen peyi de rechanj. Pi gwo kòb Chili pa vwayaje pou ou non. Se Ayisyen ki vwayaje tankou moun fou. Nou pati tout la jounen. Si nou rive Chili nou pa bon pou nou, nou plonje Brezil. Nou rive Brezil, li pa bon pou nou. Wè, wè drapo. Nou plonje yon lòt kote. Nou plonje Honduras. Nou plonje Bahamas. Nou plonje sesi. Chilyen an, lè w gen 20 mil pèso nan men w, ou menm ki Ayisyen. Mèsi zanmi m, mèsi anpil frè m. Lè w gen 20 mil pèso, ou menm ki Ayisyen, ou wè se yon monnen, yon change li ye. Chilyen an, 20 mil pèso, se yon milyon dola li ye pou li. Ok, nou wè drapo? E sèl sa m te gen pou m di nou. E non pa mwen se Victor Pierre Marie, Direktè administrativ e maketing Les Frères Victor Multiservice depi Chili. Zanmi ki bezwen paspò, viza dominiken, ekstrè dachiv, ak de nesans, minit online. Ok, pa ezite rele m. Les Frères Victor Multiservice, Pierre Marie Victor, m ap viv Constitución aktyèlman la. Ok. M prèske fin konn tout Chili. M konn Chillán, m konn Lengo, m konn Rancagua, m konn Santiago, m konn Puente Alto. Ok. Lè m di w m konnen yo, pa annik parèt dòmi nan pati demen non. Non, m fè kèlke jou ladan yo. Genyen m fè mwa, genyen m fè 4 mwa, genyen m fè 5 mwa. Pandan 4 an m pral gen nan Chili a. Ok? Se yon rèl plezi. Ke Bondye pwoteje chak grenn Ayisyen k ap viv sou ti bout tè Papa Bondye ban nou an. Mwen renmen nou. Allahu Akbar. 100 000 bizou pou chak moun ki te pase anba live la. Ok? Pou rezon pou yon lòt, ke Bondye pwoteje nou. Mwen renmen nou anpil. Ok? Victor Pierre Marie, depi Chili. Nou wè? Fèt. Fèt Chili. Nan yon ti restoran. Wè? Ok. Bondye beni nou.